Kesyon repons lan fèt pou pwouve ke jan nou bèl nan foto a, èske se konsa nou bèl anndan? Non pa m se Naïka Ringil, mwen ap fè NS 2. Mwen di nou mèsi pou travay sa ke n ap fè a. Kenbe fèm, pa dekouraje. Bondye va ba nou rekonpans lan pi devan. Sa yon moun te ka aprann de pozitif pandan peryòd konfinman an? Se fè de rechèch sou entènèt, se li labib, se fè anpil lekti. Se sa yon moun te ka fè paske yon moun pa t ka sòti, gen moun ki pa t ka al travay, gen moun ki rete lakay yo, se sèlman fè de rechèch sou entènèt pou yo konn plis bagay toujou. Men mwen menm, pandan peryòd konfinman an, mwen te eseye tès vokal vwa mwen, mwen te fè anpil lekti tou, mwen te fè anpil rechèch sou entènèt tou. Rezon ki fè yon moun oblije pati kite peyi a. Yon peyi grangou, yon peyi pa gen sekirite, yon peyi ki pa gen yon bon leta, yon moun oblije leve l pati kite peyi an, kalkile w byen yon moun fin lekòl, li fè inivèsite, l aprann yon metye, epi li ret nan yon peyi ki pa ka itil li anyen. Yon peyi ki pa gen yon bon leta. Moun nan oblije leve pati l al chèche lavi miyò pou li menm avèk fanmi l nan yon lòt peyi. Men si peyi a te gen travay, te gen yon bon sekirite nan peyi a, yon moun pa t ap oblije leve pou pati kite peyi w pou al nan yon lòt peyi. Pou mwen menm, sa k reprezante yon andikap pou peyi an, premyèman se chomaj la, ensekirite a, elektrisite. Paske nou pa gen travay nan peyi an, e non plis nou pa gen sekirite nan peyi an. Elektrisite a, nou pral kouri sou yon mwa ke nou pa gen sa ditou. Nou pa janm gen kouran ditou. Ebyen, gen yon pwovèb ki toujou di w, avan dòmi nan je w, se ranje kabann ou. Si depi nan jenès ou, ou pa t janm konn fè bon bagay, se nòmal pou vyeyès ou rapwoche jenès ou. Men, si nan jenès ou, ou te al lekòl, ou te fè inivèsite w, ou te aprann yon metye, w ap travay, ou te toujou konn pran prensip ijyenik yo, prensip sanitè yo, vyeyès ou pa gen anyen pou l rapwoche de jenès ou. Men, si ou pa t janm al lekòl, ou pa t aprann anyen, ou te chita sèlman, pa janm aprann anyen, pa janm fè anyen, se nòmal pou vyeyès ou rapwoche jenès ou. Kesyon an di, kòman w konprann pawòl sa? Sispann di peyi a pa ofri w anyen, di pito kisa w ka ofri peyi a. Yon moun ki pa al lekòl, ki pa aprann anyen, pa ka di peyi an pa ofri w anyen. Ou pa al lekòl, ou pa aprann anyen, pou ret chita pou di peyi a pa ofri w anyen. E non plis, yon moun pa ka ret chita lakay ou san w pa mache pou w ap di ke peyi a pa ofri w anyen. An w ret chita lakay ou sèlman, epi tou w ap di peyi a pa ofri w anyen, se leve pou w al chèche travay. Menm ke peyi a pa ofri w anyen, se vre, men leve pou w al chèche travay ou ka jwenn, ou pa ka ret chita lakay ou sèlman pou di peyi a pa ofri w anyen. Pi gwo swè m pou Ayiti, mwen ta renmen peyi m nan devlope. Mwen ta renmen tradisyon te gen lontan yo pou vin menm jan ankò. Mwen ta renmen peyi m nan fè bèl bagay pou l avanse menm jan avèk lòt peyi k ap fè bèl bagay yo tou. Lòt peyi k ap òganize bèl bagay, mwen ta renmen pou peyi m nan konsa tou. Mwen ta renmen pou peyi m nan gen yon bon leta, pou peyi m nan gen sekirite ladan l.